kontan anpil akèy ke nou banm ak anpil chalè. Nou pa ka bliye sò malere malerèz ki pèdi tout sa yo te genyen, tout sa yo te konte sou yo, pou yo ede fanmi yo viv nan diyite. E mwen wè gen anpil anons fanmi sa yo, yo jwenn de la part de leta santral la. N ap di premye minis lan, pa sèlman rete Pòtoprens, voye moun Okap. Nou envite premye minis lan met pye l atè pou l vin wè moun yo, pale avè yo, tande vwa yo e asiste yo apre 7 fevriye. Apre 7 fevriye, n ap tann PM nan nan mache ri 9 la. Bay moun sa yo, yo gon istwa, moun sa yo gon non, yo gon prenon, moun sa yo gon doulè. Fòk PM nan met pye l atè nan depatman an pou l vin tande yo e pou l asiste yo. Dezyèm bagay n ap di, jodi a, kòm pitit depatman Nò a, prezans an nou pa sèlman pou nou kontan, nou bat bravo Pascal vini, men prezans an nou, se pou n mennen yon batay pou depatman an li genyen kouran. Se pou n mennen yon batay pou depatman an li genyen wout. Se pou n mennen yon batay pou vil Kap Ayisyen sispann toufe anba fatra. Men pou tout bagay sa yo fèt, se pa sèlman lameri ki ka fè yo. Fò nou onèt pou n di sa. Fòk otorite nan Pòtoprens yo, yo akonpanye lameri, akonpanye otorite lokal yo pou ansanm pwoblèm nou idantifye yo, yo kapab rezoud. Mwen menm jodi a, kòm moun ki genyen yon pwoksimite avèk plizyè moun ki nan Leta a, an kòmansan pa PM nan, fò lè yon nèg nan Nò byen avèk yon PM, se pa de tèt l ap pale lè li rankontre PM nan. Lè gen nèg nan Nò ki byen avèk chèf Pòtoprens, se pwoblèm depatman an ke yo mete devan. Donk m ap di w PM, si w anvi Pascal toujou rete bò kote w, se pa pwoblèm Pascal pou rezoud. Se pwoblèm moun ki nan depatman an, pwoblèm malere malerèz yo, pwoblèm Okap, pwoblèm 19 komin ki gen nan depatman an. N ap di PM nan, Aprè 7 fevriye, n ap tann li nan depatman an pou l gade pwoblèm yo avèk pwòp je l e pou l ede depatman an rezoud pwoblèm yo. Ke l te kouran, ke l te wout elatriye. Mèsi.